Byenvini sou chanèl Wilner Cérilus lan, se toujou avèk anpil plèzi pou ke n ka pote nouvèl videyo pou ou sou chanèl lan. Nan videyo ki sot pase yo, nou sot montre w kòman ou kapab kreye yon kont Gmail sou telefòn ou, kòman ou kapab modifye modpas email ou e kòman ke ou kapab ajoute yon nimewo telefòn sou email ou. Ebyen nan videyo jodi an nou pral montre w kòman ke ou kapab rekipere yon email ke ou bliye modpas lan. Pafwa ou konn fin kreye yon email aprè kèk mwa, ou konn bliye modpas ke ou te mete a. Men ou menm ki pa konnen kòman pou rekipere email sa, ou oblije al kreye yon lòt email. E poutan gen fason ki trè fasil pou ke ou kapab rekipere email la. Ebyen se sa ke nou pral montre w nan videyo jodi an, kòman pou rekipere ebyen yon email ke ou bliye modpas lan. Si w deja renmen ide sijè lan, mete yon j'aime anba videyo a e abòne avèk chanèl la si toutfwa ou potko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. E nou di yon gran mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, ki toujou gade videyo yo, ki toujou mete yon like pou nou, ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Lè w fè sa, ou vrèman ankouraje nou nan travay ke n ap fè a, pou ke nou kab toujou fè rechèch pote nouvèl videyo pou ou sou chanèl lan. Nou kreye yon kont, lè nou kreye yon email pou ke nou ka mete yon email oubyen yon nimewo telefòn kòm validasyon, dizon kòm e yon kòd de rekiperasyon. An ka ou nou ta bliye modpas la, y ap voye yon email ba nou sou email ke nou te mete a, oubyen y ap voye yon SMS ba nou sou nimewo telefòn nou te mete a. Men si nou te kreye email la, nou pa t mete yon nimewo telefòn ladan l, nou pa t mete yon email, ebyen li difisil, alò nou kapab di li enposib pou ke w kapab rekipere email sa. Sa k fè nou ankouraje w, si w te kreye yon email, ou pa t mete yon nimewo telefòn sou li, oubyen yon email, fòk w al mete l pou ke ou kapab rekipere email la an ka ou ta bliye modpas la. La m ap rantre email la, email ke m te mete a. Ok, m ap rantre email la, yo di m pou m konfime email la. Email la la. Apre sa, m ap di anvwaye. N ap wè yo pral voye yon kòd ban mwen sou email ke m te mete a, pou ke m kab rekipere modpas la. Mwen klike nan anvwaye. Ok. La yo di un email contenant un code de validation vient d'être envoyé à, ebyen, email ke m te mete a. Koulye a m pral ouvri email mwen pou ke m kapab pran kòd validasyon ki voye pou mwen an. Dakò? M pral ouvri email mwen. Ok, la yo deja voye kòd validasyon an ban mwen pou ke mwen kapab e mete yon lòt modpas. Yo voye ban mwen se 69 25 40. 69 25 40. Ok, koulye a kisa m pral fè? Kòd sa ki yo voye ban mwen, m ap rantre l la, yo di saisissez le code. 69 25 40. Apre sa, m ap klike kote ki di suivant. Lè m fin klike kote ki di suivant, yo di créer un mot de passe. Koulye a yo ban m aksè pou ke m kapab kreye modpas la. Ga m mete yon modpas koulye a menm. yon nouvo modpas paske m te bliye premye a. Men ou menm, si toutfwa ou pa t mete yon nimewo telefòn jan ke nou deja di an, oubyen yon adrès imel, li enposib pou ke ou kapab rekipere imel sa san nimewo telefòn oubyen san yon adrès imel ke ou te mete sou kont ke ou te kreye a. La, mwen pral mete yon modpas. Ok, mwen pral mete yon modpas. Mete yon modpas. Ok. La yo di m konfime l anlè. Konfime l anba la, dizon, konfime l anba la. Ki vle di sa ke m te mete anlè a, fò mwen mete l ankò. M ap di suivant. E ta sanble sa ke m mete anlè a, mwen pa byen mete l, fòk mwen remete l ankò. Ok, m pral remete l ankò, paske sa ke m te mete anlè a, fòk mwen mete menm nan anba ankò. Ok, fòk m mete l li menm anba ankò. Ok. Mete l anba ankò. M ap di suivant. La mwen deja rekipere email la. Ok, mwen deja rekipere email la. La m ap di wi, aksepte. Epi mete aksepte la. Ok, nou wè. Se konsa ke m kapab rekipere yon email ke m bliye modpas la. Li byen fasil, lè nou fin kreye yon email nou bliye modpas la, ebyen nou pa bezwen al kreye yon lòt email, menm email sa ke nou bliye modpas la, gen fason pou ke nou kab rekipere email la, men jan ke nou deja di an, fòk ou, lè w te kreye email la, fòk ou mete yon nimewo telefòn oubyen yon email kòm rekiperasyon. Si w te kreye yon email ou pa t fè sa, nou konseye w al fè sa koulye a, pou ke w kapab toujou rekipere ebyen email ou an ka ou ta bliye modpas la. Mèsi paske w rive nan fen videyo a e pa bliye pataje videyo a avèk tout moun ke w gen sou kontak ou pou ke yo kapab benefisye videyo sa. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Wilner Cerilus.